mwen pral fè yon tès, jan pou m kapab konnen ki porozite cheve mwen, guys. Hi guys! Sa pase! Byenvini sou chanèl mwen an. Mèsi a tout moun ki abone e tout moun ki pral abone. E pa bliye, lè nou fin abone, pou nou aktive ti klòch notifikasyon an pou nou pa rate ankenn videyo ke mwen gen pou mwen poste. Donk, kòm gen anpil nan nou ki te poze m kesyon, kijan ke n ap fè kapab konnen ki tip de cheve ke nou genyen, jan porozite cheve nou. Donk, jodi a mwen deside fè yon ti videyo sou sa. Jan ke mwen te di l nan videyo ke mwen te poste avan, oubyen videyo ke m pral poste apre, bon, m pa konnen, sa pral depann de ki videyo mwen poste avan. Donk, guys, mwen te di nou li trè, trè, trè enpòtan pou nou konnen ki porozite cheve nou. Paske lè sa, n ap konnen ki pwodui ki prale ansanm avèk cheve nou. Kisa ki porozite a? Porozite a, guys, se kapasite ke cheve a genyen pou li kapab absòbe, pou li kapab kenbe imidite. Gen cheve, guys, ki gen porozite ki elve, gen ki gen porozite ki nòmal, e gen tou ki gen fèb porozite. A chak porozite ke cheve a genyen, guys, sa pral di men ki pwodui ke moun nan dwe itilize, men ki pwodui ke moun nan pa sipoze itilize. Ok, donk, jodi a mwen pral fè yon tès pou nou kapab. Nou kapab fè l lakay nou, nou kapab fè l trè trè fasilman, nou pral fè l avèk bagay ke nou genyen lakay nou. Gen plizyè lòt fason ke m konn wè ke moun yo fè tès porozite a ankò. E pami yo, mwen chwazi sa ke mwen pral fè a, men gen plizyè lòt. Gen ki konn fè li nan douch, anba dlo. Donk, gen ki konn fè l avèk yon branch cheve kèlkonk. Donk, mwen menm, mwen pral fè l avèk yon vè dlo. Oh my God. Mwen, mwen pral fè l avèk yon vè dlo. Donk, guys, mwen pral montre nou trè rapidman. Mwen panse ke m ap tou fè tès pa m nan la tou, guys. E sa ke n ap bezwen pou nou fè, pou nou kapab konnen porozite cheve nou. Donk, n ap bezwen yon branch cheve, kòm yon branch cheve. Nou pa oblije al rache cheve nou, ok, pou nou pran yon branch cheve. Donk, nou kapab pran yon branch cheve ki nan peny nou, men asire nou ke branch cheve sa ke nou pran an, se yon branch cheve ki pwòp, ok. Donk, mwen sot filme 2 videyo avan videyo sa, mwen te demele cheve mwen, donk, m tou pran cheve a pou mwen kapab fè tès la. Donk, n ap bezwen yon branch cheve, yon, pa yon branch cheve la, alò. Yon ti cheve, guys, ok, ki te ret nan peny nou. Epi, n ap bezwen yon vè dlo, ok. Ok, donk nou wè mwen pran yon vè dlo avèk yon branch, oh my God, pa yon branch cheve alò, kèk cheve ki te rete nan peny nan, ok. M ka di yon ti touf cheve, ok. Pi mwen pran yon vè dlo, si ke lè mwen mete cheve a ladan, si ke li rete nan sifas vè lan, sètadi ke mwen gen yon porozite ki trè fèb, ok. Si ke li ale nan mitan vè a, mwen gen yon porozite ki nòmal, jan ki mwayèn. E ke si ke li ale anba vè a, se ke mwen gen yon fòt porozite, sètadi ke cheve m absòbe anpil imidite. Ok, guys? Donk, mwen prale fè tès lan, tik, tak, tok. Donk, mwen panse ke m ap kite li poze antre 5 a 10 minit, guys. Epi answit, m ap di nou ki tip de cheve ke mwen genyen, donk ki porozite cheve mwen. Donk, nou wè, guys, mwen mete cheve a nan vè lan. Oh non, mwen pral depoze vè lan yon kote, pito l ap pi bon, konsa li p ap souke. Donk, sa se vè dlo a, donk, sa se cheve a. Mwen pran li, mwen mete li la. Vwala. N ap wè. N ap wè, guys. Èske nou wè jan cheve a ap desann nan dlo a? Èske nou wè? Mwen te di m ap kite l poze ant 5 a 10 minit. Èske nou wè? Sa vle di ke mwen menm, mwen gen cheve ki vrèman trè poreux. Donk, wè, mwen gen cheve ki trè poreux, guys. ki trè, trè pore. Jan ke nou wè la. Li pa menm pran 5 a 10 minit menm. Ok? Ok. Donk guys, nou kapab eseye tès sa guys. Nou kapab eseye tès sa nan cheve nou. Epi, n a di m ki rezilta ke nou jwenn. Lè sa n ap konnen ki pwodui pou nou itilize, ki pou ale avèk cheve nou. Ok guys? Donk, se te ti videyo sa ke mwen te pote pou nou. E pa bliye al fè tès la, hein. On vè dlo epi boum, boum, boum. Ok? Donk guys, se konsa. Epi, pa bliye abone, pataje, kòmante, epi swiv mwen sou Instagram mwen ki se AYMLex7, ok? Wè, AYMLex7, ok? Donk, e pa bliye, fòk mwen rive a 3000 abone avan 7 novanm, ok? Donk, mèsi anpil guys, mwen renmen nou. Ciao, ciao!